Bonjou Ayiti, bonjou lemonn. M espere ke nou tout anfòm. Anfèt, jodi a m koube m byen ba devan nou pou m eskize m akoz ensidan ki rive ke nou pa ka lage feyton. So, m panse tout sa ki fèt nan lavi a gen yon rezon. Ok, youn nan rezon patikilyè ki fè ke nou pa jwenn fen Pi Piti Pi Rèd la, e trèt la tou nòmalman, ki te dewoule, ki potko ka fini, se sitiyasyon peyi a. Akoz de lòt aktè nou gen yo ki pa ka arive sòti de yon lòt pou rive yon kote. Paske kote nou konn ap fè yo, te arive gen 10 pwoblèm, peyi pa ka mache nou konnen. Tout sa leta fè. So, jodi a, malgre jan sa te ka ye, nou arive fini youn ki se trèt la. Men an se ki konsène Pi Piti Pi Rèd la, vrèman malerezman ke li pap ka fini. Paske nou gen lòt aktè ki pa la, e nou konnen bay Biden lan, anpil nan yo gentan pati. So, sa ki te jwe wòl yo ki te vrèman enpòtan. An se ki konsène Pi Piti Pi Rèd la, nòmalman li pap ka fini. Sè ke nou gen apèsi ke nou te kòmanse choute l nòmalman, men akoz jan peyi a te ye, nou te arive kanpe nan wout ke nou pat gentan fini, koz nou gen lòt aktè ki pa menm kote avè nou e ki vwayaje aktyèlman la, ke sa k fè nou ka fini. Si tout fwa ke nou pa kwè, m gen prèv pou m moutre nou. Sa se youn ladan l. 1185, 1500 la menm, m ap kontwole 25. 30, 35, 35. Avan kòb la te plis 535. Ki dwe m yo peye m ayayay pèd arive dat yo nan kay sa oh Oh gen tout kòb sa ou fè tout tan sa nan kay la ou pa ka peye Oh ki bagay sa menm. Kot gran fò la ki gen tèt melon a gran zòlat manje manje bri sapat la kote yo kote yo. E kè pa pa men frè m nan al nan bagay match la. Kòb debale kay kòb kay la l kite nan men w wi ban mwen non. E ou le pè vòlò e. Gade pa oze avè m tande. Men nan mouda w. Sa lepè sa gen la? Lepè, w ap tann mwen m pral dèyè frè m nan, kòb sa, sa e pa kòb. Anpi vòlò vin goumen avè m bawoul bawoul nèt. Wè kòb sa, sa e kòb madanm mwen li ye. Kòb madanm mwen. Kòb madanm mwen ban mwen, te m al dèyè frè m nan ki la. Ay zo granmoun pa pran, ban m chita la m ap tann ti frè tèt melon lan si m te ka wè ti sè ki manje manje bri sapat la l t ap bon wi. Sot m sot andeyò la m sot manje la m sot met vant vidi tout anble ou pa ka pa ban m kòb kay mwen an e mwen t pèd a woy anmwey ayay gad on mòpyon k ap domine m wo. Anpil bri deyò oh a mèt kay la vini eey. Sa pa nèg ga bon. Bòs mwen bòs mwen bòs mwen bè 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 bè. M ap peye w wi m ap peye w m ap peye w. Bè a ou konnen lavi menm ke m gen pou m ba w kòb la men poko kounya non bè a. Pase m pa konn sa w pou di. Gen pa tande sa m di w la e chanje m di w al chanje l ou gon bagay sou la depi sou tan Desalin li kanni li wouye al chanje l men. Ah sa pa andeyò ye la non lepè. Sa yon ti chemizèt ki sou mwen an, yon ti bagay m met anba mayo blan ye la. An janm wè bagay sa kanni an la. M konn chemizèt wi ou gen chemizèt sou mwen. Èske w pou ti pasyans mwen ou tann tann 2 mwa ankò? Ki bagay pasyans sa? Talè talè acha de gè a elikoptè m ap demake la m pral kot Vladimir Poutine anba a la. M pral kot Vladimir Poutine anba a m pral dèyè misil lan. Ki bagay w ap di ki bagay ki bagay ki bagay w ap di la? Non m di w pou 15 mil pou 15 mil dola w vin eklate kay la la? Wi. Ah lepè. Depi sou tan Desalin ou dwe m li wi. Ah lepè. Ah bon m pa la ankò pitit mwen. Talè m vin la genlè fò la on ti epren Dubaï li mwen l ap kontwole on milyon. Ki frè m? On frè on piti tèt chòv. An? Chawa? Chawa? Li rele genlè e swa pilèt li rele. Pil kòb wi. Wi men. Paske m pa gen kòb, m pa kwè matant ta ban mwen. Ebyen lepè sa w fè? Ou prale, ou prale sa w vin dèyè kòb la nan men m. Ale m ap tann kòb mwen an men men m pa nan kaka. Pè a, m pa konn kote m ap mete dòmi non. Gade on mòpyon k ap domine m wi. Pè a, m al dèyè chawa pè a. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. M ap ba w dòmi nan twalèt la, m pran kabann nan men. Ale lepè men, mèt ale men. Peye m frè m. Mèt ale lepè, mèt ale. Mwen antre anndan lakay ou, ou genlè pa konnen. Lepè a. A, men m al dèyè kòb la, gade kote m wè chawa. Sa vle di ke nou te kòmanse nòmalman paske depi nou gen yon dizon, depi nou gen yon dizon pou nou kòmanse yon bagay, nou te vle toujou fini. Men se yon grav erè, yon ensidan ki yon bagay enkonvenyan, enprevizib ke nou pa t menm okouran de li ke sa te ka rive, men malerezman sa rive. Sa se aktè pa nou an ki se Olton Elizabeth. Mèsi anpil pou votre compréhension.